Avèk de men w konsa, se ajenou, tèt ou atè w pa ka gade l nan zye pou w adore l. Men poutan, nan prezans Bondye, sa ka rive w santi w frèt, ou santi w neglije. Men m ap ankouraje w aswè a, mete plis dife nan ou pou w ka adore Bondye. Menm jan Pòl di nan 1 Korentyen chapitre 15, li di frè m yo. Sa fè nou wè atravè Labib souvan yo pa di sè m yo, yo di frè m yo. Anndan frè a nou jwenn sè. Ok, le masculin emporte sur le féminin. Li di frè m yo, se pou n toujou pi cho nan travay Bondye a. Si l di frè m yo, e si n jwenn fi a anndan gason an, sa vle si frè m yo dwe cho, ebyen sè m yo tou, yo dwe toujou pi cho nan travay Bondye. Donk aswè a ke Bondye beni nou, ou menm ki deja la nan prezans Bondye w ap etidye la parole de Dieu. E olye, alò, se yon kontinite de fòmasyon ke n te fè fwa dènyè a, ok, e konsènan de pwòpte, olye de etid, men de preferans se yon fòmasyon sou pwòpte, sou plizyè fòm, fòm espirityèl, fòm espirityèl, fòm fizik, ok, se de sa nou t ap pale, ou pa bliye nou te pale de pwòpte, e nou te anote 8 pwen avè w, ok, nan 8 pwen an nou te wè plizyè pwen deja, donk nou te fon stope e fòmasyon an, e pou nou te kapab, nou te gen lòt aktivite, nou te gen misyonè ki te vini, e answit nou te vin gen revèy nou. Donk nou pa t vle pa konkli avèk etid la, oubyen fòmasyon an, pou n antame yon lòt, il sifi ke nou konkli avèk sa. Donk trè byento, nou gon etid ke nou te fè depi an 2020, je crois, e ki se la stratégie face à la tentation. Donk trè byento se li nou pral wè, la stratégie face à la tentation. M ta renmen retounen avèk etid sa ankò, paske m santi ènmi an gon presyon l ap bay, men Dye vle fè m e fon retounen avè l pou m refòme, ok, kèk sòlda ki vle avanse nan travay la avèk estrateji sa yo. Donk aswè a, pa bliye nou nan pwòpte, nou te pale de pwòpte, te gen plizyè pwen, nou te gen anviwon 8 pwen, nou te gen premye pwen ki se pwòpte nan panse e nan bi, nou te wè pwòpte nan pawòl, de manyè espirityèl, nou te pale, e nou te wè pwòpte nan kè, ok, nou te wè pwòpte nan zanmitay, e mentnan nou ta dwe wè pwòpte nan ran sosyal, nou gen pwòpte nan konsyans, nou gen pwòpte nan lajistis, nou gen pwòpte nan relijyon. Ok, nou pral fini avèk pwen sa yo. E aprè, tousuit si na gen tan, nou va wè e kòman pou pwòpte a, kòman pou nou pwopaje pwòpte a an kèlke sòt. Donk, ok, e nou sèlman pa retounen dèyè, e n ap kontinye sou pwen sa a, ki se pwòpte e nan ran sosyal. Nou te gentan pale de pwòpte nan zanmitay, e nou te pale de, te gen de bagay, ok. Pwòpte, lè n pale de pwòpte, sinonim pwòpte, nou wè bèl. Si m pa vle di bèl, m kapab di netwayaj. Si m pa vle di m ap fè pwòpte legliz la, kisa m ka di? M ap fè netwa, m ap fè netwa. Apa n pa vle pale. Si m pa vle di pwòpte, kisa m ka di? Netwayaj. M ap fè netwayaj. Ok? Donk se de sa n ap pale. Ok? Pwòpte nan zanmitay oubyen netwayaj nan zanmitay. M ap fè yon brèf rapèl sou pwòpte nan zanmitay pou m kapab pran pwòpte ran sosyal, pwòpte nan konsyans. Men sa k plis enpòtan pou mwen la, e pwen sa, pwòpte nan konsyans, alò, m sonje m te pran pwòpte nan zanmitay. Preferans, m ap pran pwòpte nan relasyon sosyal. Te gentan kite zanmitay la, m p ap retounen ladan l ankò. Pwòpte nan ran sosyal, pwòpte nan relasyon sosyal, apre sa pou n tonbe nan pwòpte nan konsyans. Pwòpte relasyon sosyal. Di si m pa vle di pwòpte, m kapab di netwayaj. Si m pa vle di netwayaj, je peux dire que pwòpte. E si m ta di, si m ta mande kèk moun la, kontrè pwòpte, kisa n ka di m? Pou kontrè pwòpte, kisa n ka di m? Kòman? Alò, bon, m byen di l, m santi sa n vle. Kontrè byen pwòpte, sa m ka di? Kòman? Malpwòpte. Kontrè pwòp, kisa n ka di? Salte. Se pwòpte, tande byen. Pwòp se sal, pwòpte se sal, salte. Alò, n ap pran adjektif yo byen. Pwòp, kontrè pwòpte se sal, salte. Kontrè byen pwòpte se kisa? Se malpwòpte. Li pa jouman, ok, paske li ekri nan Bib, tout sa ki ekri nan Bib, li pa jouman. Se tou depan de kòman w itilize l. Èske n konprann? Aya m di frè Jeremi, m te di frè Jeremi, silvouplè, netwaye abaniko sa. Byen pwòp, alò, byen pwòpte, frè Jeremi, pwòpte abanik sa mwen. Sòf ke byen pwòpte l, wi. M ta vini, m wè l pa byen pwòpte, kisa m ka di? Frè Jeremi, abanik la malpwòpte. Èske m joure la? Hein? Ok, sòf ke se vre, nou gen timoun la, men, padon? Malpwòpte, ok. Pwòpte nan relasyon sosyal. Nou ka di l tout jan. Ok, salòp. Wè, salòp se toujou kontrè malpwòpte. Si m pa vle di yon moun, si yon moun pa salòp, kisa li ye? Li pwòp. E pa sa? Ok. Pwòpte nan relasyon sosyal. Men nou pa vle pa kòmanse dabò pa yon vèsè biblik. Ok. Ouvri Bib ou avè m nan Matye chapitre 7 vèsè 12. Matye 7 vèsè 12. Matye 7, 12. Matye 7, 12. Wè evanjelis Matye, Matye 7, 12. Ok. Matye 7, 12. On moun li l pou mwen, kisa l di? Men di sa byen fò, pastè. Ah, ok. Tout sa nou vle lòt moun fè pou nou, nou menm. Fè l pou li. Nou menm tou, fè l pou li. Ok. Fè l pou yo. Fransè a di, tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même. Oui. Car c'est la loi et les prophètes. Bondye beni w. Ok. Nou pale de pwòpte nan ran sosyal. Bon, m li kèk istwa pou ou. Tout kote Labib pale de malpwòpte sosyal, li kondane li. Lè konduit pwòp se devan malpwòp, karaktè a vin gate. Sa vrè ni pou lòm ni pou fanm. Pa genyen mod ki akseptab devan Bondye nan zafè moral. Bon, m repran pou ou. Tout kote Labib pale de malpwòpte, li kondane li. Sa vle di, Bondye kondane tout sa ki malpwòp. Bondye kondane tout sa ki pa bon. E tout sa ki pa bon, nou di se malpwòpte. Bondye kondane tout sa ki malpwòpte. Donk, sa vle di, si tout fwa ke n ap pale de ran sosyal, lè n pale de sosyal, nou wè sosyete. Èske n konprann sa m di a? Lè n pale de sosyal, nou wè sosyete. Pa egzanp, n ap viv nan yon sosyete la, ok, legliz, premyèman, legliz prezante nan sosyete a kòm limyè. Jezi Kris prezante legliz nan mond la oubyen nan sosyete a kòm etan limyè, kòm etan lanp, kòm etan sèl. Donk, sa vle di, si ta gon malpwòpte nan sosyal la, premye moun ki ta pou kont malpwòpte sa, se kiyès legliz? Se kiyès? Kretyen. Si ta gon malpwòpte nan sosyal la, nan ran sosyal nou, kiyès ta pou kouri dèyè? Se legliz. Donk, legliz la pou pwòpte, legliz la pou pote netwayaj, legliz la pou pote pwòpte. Wè, legliz la pou pote netwayaj, legliz la pou pote pwòpte. Lè n pale de sosyal, lè n pale de sosyete, pa egzanp, nou ka pran kominote a la. Ok? Pa egzanp, si n ap viv nan kominote a la, anndan lakou legliz la la, li sal avèk fatra, pandansetan, nou wè tout lari a, dominiken, gouvènman isi a mete, lameri ap fè netwayaj. Ap fè netwayaj, tout lari a pwòpte. E pandansetan, anndan la se legliz. E lè moun yo gade anndan lakou a la, yo wè anndan lakou a plen fatra. Pil bagay bò isi, pil bagay bò laba, sa k pase? E sa yo, yo menm se payen. Lè yo gade yo wè fatra nan antouraj nou, bò lakay yo, nan lakou legliz la, payen, kisa k vin nan tèt li? Premyèman, sa k parèt nan tèt li, l ap di moun ki rete anndan lakou sa yo, sa k pase, yo mal? Ah, pale avè m legliz. Sa k pase, yo malpwòp? yon malpwòpte. Rezon, paske nou ki ap viv anndan lakou a antanke kretyen, antanke limyè, premye moun ki ta dwe fè siveyans konsènan de pwòpte a, se nou menm. Rezon, paske Bondye kondane sa ki sal e l prezante nou kòm etan limyè. Donk, si w se limyè, tout kote w pase, ou dwe briye. Tande byen. Si se pa paske w se kretyen pou w rive yon kote, swa nan yon èpòt, swa nan yon fèt, swa nan yon anbasad, pou w wè moun, pa egzanp, ou rive sou yon tab, ok, m ta pran yon restoran pa egzanp, ou rive sou yon tab, epi pandansetan ou rive sou tab la, ou jwenn plizyè moun. Pandan ou rive sou tab la, ou jwenn plizyè moun, epi tout moun ap manje. Ou jwenn moun a zanno nan zòrèy, ou jwenn moun a zanno nan bouch, ou jwenn moun a zanno nan nen. Tande byen. La n ap pale de pwòpte nan ras sosyal. Se pa paske w se kretyen, pandan w rive sou tab la, oudimwens ou wè yo depoze manje a sou tab la, paske w wè se payen, ou rive pou di w p ap chita sou tab sa. Rezon ou wè se payen ki la. E menm lè w ta chita, se pa paske ou se kretyen pou di moun sa a, en en, si l pale avè m, m p ap reponn. Si moun sa a prezante m lamen, m p ap pran, paske l gen de zanno. Paske bouch li gen zanno, lang li gen zanno. Non, antanke limyè, nan ras sosyal, n ap pale sosyal, antanke limyè, ou rive yon kote, menm lè w te wè moun nan sal, pa kouri pou li. Pa inyore l. Nou souvan di sa, m sonje fwa dènyè te di sa, m konn ap swiv tou. Menm anndan machin, si pa egzanp ou chita bò kote yon moun, ou wè moun nan vomi, eskize pou ekspresyon, li ta vomi sou ou, pa joure l. Pa maltrete l. Pa inyore l. S on maladi k fè l sa. Menm san ou wè k koule nan venn ou an, se menm san k koule nan venn li. Nou tout se moun. Se pa paske ou se kretyen pou w pa ka chita kot moun ki pa kretyen. A sèl kondisyon, gen de blag payen an fè, ou pa dwe enterese ladan l. Ou pa dwe ri ladan l, ou pa dwe aplodi. Paske gen de blag payen an fè, ou pa dwe aplodi l. Si w aplodi, si w ri, sèke ou enterese avèk sa l di a. Donk, Labib kondane tout kote ki gen salte. Se vre w se kretyen, ou rive kote w wè tout moun ap fè sa ki mal, ou menm antanke limyè, ou pa dwe fè sa ki mal. Ou rive yon kote ou jwenn tout moun ap tire wòch dèyè imigrasyon, antanke kretyen, sa w dwe fè ou menm? Èske w dwe antre ap tire wòch dèyè imigrasyon? Tande, èske w dwe ap tire wòch dèyè imigrasyon tou? Non, paske w se limyè. Si w wè yo ap fè dezòd, ou menm ou pa ka antre ap fè dezòd tou. Paske sa se vyolans ke l ye. Payen antre ap fè yon seri de bagay, ou menm ou pa dwe antre ladan l. Pou n tounen sou pasaj, tout sa w vle moun fè pou ou, fè l pou li. Oke? Mwen di, se lòm ou ye. Pa bliye, n ap viv sou latè a, nou poko zanj. Nou gen pou n devni zanj, se lè ke n mouri. Se lè n anlve n ap devni zanj. Ou sou latè a, ou poko zanj. Konnen ke se sou tè a w ap viv. Gen de bagay ou pa ka inyore. Oke? Kisa m vle di pa la? Si tout fwa ke ou ta renmen yon moun rann ou sèvis, sa w dwe fè ou menm? Rann li sèvis. Si yon payen mande w yon sèvis, èske se paske w se kretyen ou pa dwe rann li sèvis legliz la? Non, reponn mwen. Paske w se kretyen, yon ougan mande w yon sèvis ou pa ka rann li? Ou dwe rann li sèvis. Tou depan de ki sèvis. Sof ke si yon moun voye w al achte sigarèt, mwen menm m p ap al achte sigarèt pou nèg la. Yon moun voye w al achte kleren, m p ap al achte kleren pou ou. Men si di, frè, pran sa lòt bò a mwen silvouplè. Ede entèl fè tèl bagay mwen. Menm lè se ougan l ye, m ap ede l fè l. Paske pandan w ede l la, Bondye ka voye yon lòt moun tou lè w angaje pou ede w. Paske li tout sa w ta renmen moun fè pou ou, sa w menm fè. Si w ta renmen moun rann ou sèvis, sa w dwe fè, rann moun sèvis. Aprann rann moun sèvis. Mentnan, si w pa vle rann moun sèvis, moun p ap rann ou sèvis. Paske se sou tè a w ap viv. Ou dwe konnen se lòm ou ye. Se pa tout kote w rive pou w ap pran pòz ou siperyè moun parapò paske ou se kretyen. Lè w rive yon kote, wi w se kretyen, men w dwe fonksyone tankou moun. Montre se vre w se kretyen, men w pa gen pyès moun w ap inyore. Paske gen moun pou w rale l vini anndan legliz, nan sosyete a, w oblije pran yon stil pou w kapab al chèche nanm sa yo mennen bay Bondye. Egzanp, M t ap tande yon sèvitè de Dye ki t ap pale, swa yon pastè, ki di gon bon lè Lespri Bondye voye l al evanjelize. Epi kote l al twouve l, se anndan yon kafe. Lè m pale de kafe, m pa konn si gen moun ki konprann la. Nan yon bwat de nwi an fransè, nan yon lòt langaj nou ka di, kote gen anpil pwostitisyon. Kote moun ap pran plezi yo nan nwit, nou konprann. M pa vle pale kreyòl pou timoun piti yo pa konprann. Oke, yo ap fonksyone nòmalman. Epi lè li rive, sa k pase? Li rive, li jwenn tout moun ap fonksyone. Epi sa k pase? Li rive chita sou yon tab. Nan ta, sou tab li rive chita, te gen de fanm la. Nan de fanm nan, epi li rive chita, l salye yo nòmalman. E apre l fin salye yo, li kòmanse fè dyalòg avè yo. Epi tousuit, yo mande l, yo di, yo mande l èske l p ap bwè. Li di non, l poko ap bwè. Men sepandan, si yo ap bwè, l ap achte bagay ba yo, ti byè yo, pou yo bwè. Epi pandan ke l ap bay dyalòg, epi l achte ti bwè medam yo ba yo, yo bwè. Pandan se tan, se de pwostitiez. Dyalòg, dyalòg, dyalòg. Men pou medam yo, yo te panse se yon moun ki vin nan fonksyon, ki vin travay. E sa fè, n ap pale de malpwòpte. Se vre gen kote ou ka antre, nou di ke yo gen stil ou ka pran, men sa pa vle di pou w al fè aksyon. Si w fè aksyon, w tonbe nan kisa? Nan malpwòpte. Ou ka kreye yon estrateji pou chache nanm pou Bondye. Epi li vin dyaloge, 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 dyaloge. Apre sa, medam yo di l si l p ap fè yon sòti, li di non l p ap fè yon sòti. Apre sa, l pale, l pale, jis apre, li pral, li kòmanse ba yo levanjil la. Lè l kòmanse ba yo levanjil la, medam yo etone, yo di, O, apa se yon sèvitè de Dye w te ye? Li di, Wi, se yon sèvitè Bondye m ye. Men sepandan, Bondye voye m la pou m vin chèche nou menm menm. Medam yo etone paske yo pa t panse oubyen yo pa t kwè tou yon pastè te ka antre nan yon bwat de nwi pou l al adrese yon moun ki nan movèz vi. Li rive, li pa pran pòz kòmsi li pa al preche yo, sòti nan adiltè, sòti nan pwostitisyon. Non, li pran stil, li pran fòm pou l kapab jwenn yo. Ebyen, li evanjelize yo, li evanjelize yo. Aprè, m kwè gen youn, li, aprè l prale, l di, gen youn ki di, enben pa gen pwoblèm, m ta renmen vizite legliz ou. M kwè nan dimanch pwochen aprè gen youn vrèman ki te vizite legliz. Epi aprè, lòt la te vin repanti. Sa k vizite legliz la, m kwè l tou repanti, daprè sa m te tande, epi aprè lòt la vin repanti. Ebyen, fanm sa l t al dèyè nan movèz vi a, sa k te fèt anndan legliz yo pa ka gen onksyon pase l. M pa konn si n konn ap tande sè Fendy, lè l ap bay temwanyaj li, se t on madivin ke l te ye. E fanm sa lè l ap adore se kèlke choz dan se domèn. Sa vle di mwen di w pandansetan, wi, e nou se limyè, men tou an menm tan fò n konn kòman n ap itilize limyè a pou n pa bay tenèb pye sou nou. Sa vle di, ou konnen ou pa dwe fè nenpòt bagay nan sosyete a, men sepandan ou konnen tou se lòm ou ye, ou pa dwe tou fè moun ditò. Lè Labib ap kon, lè n pale, lè tèks la di Labib pa, Labib kondane tout malpwòpte a, lè n pale de malpwòpte, nou jwenn plizyè bagay nan malpwòpte a. Nou jwenn, premyèman, m ap pran lajalouzi, se malpwòp. Tande byen, èske Dye pa kondane jalouzi? Reponn mwen non legliz. Dye pa kondane jalouzi. Enben jalouzi se youn nan malpwòp. Rayi moun se youn nan malpwòp. Egoyis se youn nan malpwòp. Fè maji se youn nan malpwòp. Donk sa vle di, Si toutfwa w se kretyen antanke pwòp, ou tonbe nan fè maji, otomatikman ou tonbe nan fè maji, ou dezobeyi Bondye, w ap viv nan malpwòpte. Kounye a la, sa k pral pase? Tout moun ki t ap suiv ou antanke predikatè, antanke adoratè, yo konn beni nan adorasyon w, yo beni nan mesaj ou, nan ansèyman w, ou tonbe nan fonik, alò ou tonbe nan dezòd lachè. Sa k pase la? Tout moun pral tonbe kounye a, tout moun pral desi de ou, tout moun pral kritike w. E depi ou fè moun tonbe nan kritike w pou movèz vi w ap mennen, Dye kondane w plis toujou. E lòt malpwòpte nou jwenn ankò ke Bondye kondane se enkonsyan. Donk depi yon moun pa gen konsyans, sa vle di Bondye kondane sa kòm etan malpwòpte. Donk sa vle di, pou ke Dye pran plezi nan sa w ap fè a, il sifi ke ou fè Bondye plezi nan sosyete a. E sa fè Jezi Kris, tande byen, Jezi Kris vini nan Lik chapitre 2, je crois le verset 52, li di Jezi Kris grandisè. Tande byen, gen twa ministè Jezi Kris te mennen. Jezi Kris vini, li grandi an sajès. Jezi Kris grandisè an sajès. Jezi grandisè an gras. Jezikri grandisè an sajès, an gras, epi li pral di devan Dye e devan lèzòm. Tande byen. Jezikri grandisè, grandisè, eskize, vèb grandi, an sajès, an gras, Devan Dye, devan lèzòm. Sa vle di Jezi Kris vini, li mennen yon vi ki dwat devan Bondye. E non sèlman li mennen yon vi ki dwat devan Bondye, menm devan lèzòm tou, Jezi Kris mennen yon vi ki dwat. Sa vle di, pou m retounen sou sa m te di w talè a, pa met nan tèt ou pandan ou se kretyen, ou gentan zanj. Sou latè a, Pou ke ou devni zanj nan syèl la, ou bezwen mennen yon vi ki pwòp depi sou latè a. Ou bezwen evite tout malpwòpte ki gen nan sosyete a pou w kapab parèt sen devan Bondye. E sa fè li di, votre Père, li di, votre Père céleste, li di, vous devez parfait comme votre Père céleste. Fè efò pou w vin bon menm jan avèk Papa w ki nan syèl la bon. Donk sa vle di, pou ke Bondye aplodi adorasyon w ap ba li a, dabò fòk ou gon kè ki pwòp. Tande byen, fòk ou gon kè ki pwòp. Nan sosyete w ap viv la, fòk ou pa gen ènmi. Fòk ou pa gen movèz repitasyon. Fò w pa tonbe nan vòlè. Vòlè se youn nan malpwòpte ke Bondye kondane. Fò w pa ap chèche detwi lavi moun. Depi w nan èy pou èy, dan pou dan, antanke kretyen nan sosyete a, Bondye kondane w. Depi w ap sèvi zidòl, li di kondane sa. Sa vle di Bondye kondane tout moun k ap sèvi zidòl. Se konpòte w byen nan sosyete a pou moun tou ka pran egzanp de ou. E sa fè Pòl t ap di Timote nan 2 Timote, nan 1 Timote, nan 2 Timote 4, 12, li pral di, Soyez un modèle, kòman, pou lè fi? An pawòl, an kisa? An kondwit. Wè, an pawòl e an kondwit. Eksetera. W a li l. Sa vle di, antanke kretyen, nou bezwen bay egzanp nan sosyete a. Zafè, tande byen, sa pa pou ou frè m, pa manyen l. Moto sa se pa moto li ye, ou pa dwe manyen l. Lajan sa se pa lajan w, ou pa dwe manyen l. Pa rayi moun pou sa l posede. Pa fè jalouzi pou sa moun genyen. Depi w tonbe nan jalouzi, toutswit w ap tonbe nan touye moun tou. Oke? Donk sa vle di, jan de vi sa yo, jan de vis, sa yo, jan de bagay sa yo, Bondye kondane li. An palan de malpwòpte sosyal, pifò nan bagay moun wè yo pa anyen. Se bagay sa yo menm ki fè yo tonbe. Pa egzanp, si yon moun asosye twòp ak moun lòt sèks, tande byen, n ap pale kounye a la de sosyete a, trè byen, n ap pale de malpwòpte. Tande byen, antanke kretyen, pa egzanp, si yon moun asosye twòp avèk moun lòt sèks la, si gason ak fi ki nan mennaj vizite byen ta nan nwit lan, san yo pa gen limyè oubyen ak fenèt epi pòt yo fèmen, si gen dyalòg ki pa pwòp oubyen vye blag, si moun yo gade fim, ale nan sinema ak kanaval kote aksyon endesan, se sa ki entelijan. Donk, touswit w ap tonbe nan malpwòpte. Tande byen, n ap pale de kretyen. Kretyen, kòman w dwe fonksyone nan ran sosyal ou. Antanke kretyen, depi w wè jèn gason an ap vizite jèn fi a nan kay yo de a, li fasil pou w tonbe nan malpwòpte. E dayè Dye rekonèt fiyansaj. Depi de moun nan kay la ki de sèks diferan, yon gason avèk yon fi, dyalòg yo kòmanse, yo kòmanse yon dyalòg, ou wè dyalòg sa a ap pwolonje, pandansetan pa gen lòt moun la, li fasil pou w tonbe nan malpwòpte. E si w tonbe nan malpwòpte, sa k pase? Bondye kondane l paske li di sèks avan, avan kisa? Nou pa vle di sa. Sèks avan, ah. Ah, m panse m te fè erè wi. Sèks aprè le maryaj. Se Labib pa gon kote nan labib ki pale de sèks avan le maryaj. Li di sèks aprè le maryaj. Sa fè Bondye pale de fiyansaj. Sa fè Dye plase maryaj kòm senbòl maryaj ki pral fèt nan syèl la. Pa bliye legliz se fiyanse l fiyanse avèk Jezi Kris. Mentenan ki lè w pral marye avèk Jezi Kris? Se lòske ou anlve, se lè sa a legliz pral marye avèk kiyès? Jezi. Tande byen wi, la Jezi Kris fiyanse avè w. Ou gen pou al marye avèk Jezi Kris se lòske ou anlve. Sa fè li bay senbòl maryaj la pou l montre w kòman ou pral ye avè l nan syèl la. E Dye kondane sèks a avan le maryaj. Dye kondane sèks avan le maryaj. Donk si tout fwa nou de a n ap gade ti fim nou ok ansanm nan kay la limyè etèn, atansyon pou w pa tonbe nan malpwòpte. Nèg la w ap vizite fi a nan kay la pou kont li, Atansyon! E pou w pa tonbe nan jan de malpwòpte sa, premye bagay ou bezwen genyen se krentif pou bon, pou Bondye. Depi w gen krentif pou Bondye, ou p ap tonbe nan malpwòpte sa. Paske w konnen Bondye kondane sa. E si pa malè w ta fè l, atansyon, w ap peye konsekans la kanmenm antanke fiyanse. De moun ki fiyanse, ou konnen w fiyanse, ou gen yon dat pou marye. Oke, ou dwe pran kè. Pran kè jiskaske ou marye pou w ka jwenn biblo pou w ka pase men sou li. Men si w kouri al fè sèks avan le maryaj, Dye kondane sa. Oke? Donk, ou tonbe nan gade ti fim, ou tonbe al nan kanaval ansanm, nou soti n al fè makèt ansanm, nou pral nan plaj ansanm, nou pral nan otèl ansanm, n al vizite kèk pisin. Jan de bagay sa yo, li fasil pou tonbe nan malpwòpte. Pa bliye tande byen, kretyen an, si yo konnen de moun sa yo te fiyanse, yo fiyanse pou yo al marye, han, tout zye brake sou ou. Nenpòt kote yo ta wè w, y ap doute kanmenm. Ou konnen de moun sa yo te fiyanse. Bon, sepandan, men y ap soti nan otèl ansanm. Sa yo sot fè? Byen ta, gason an nan lakay fi a. W ap koze, w ap dyaloge, pa gen moun la, sa w ap fè? Sa w ap fè? Bon, gon bagay menm. Dèfwa, moun nan ka fè l, li panse se yon peti choz. Sa Dye plis kondane l toujou, ki se lakonvwatiz. Lakonvwatiz se yon bagay ou fè nan panse w. Ou gen dwa pa fè aksyon an, men panse a sèlman w fè a, ou gentan peche. Ou renmen yon nèg, w ap voye foto tout kò w ba li. Pa malè la, telefòn tonbe nan men moun, li pran l, li lage l sou TikTok. Ou pa t konnen. Bon, sa w tande a, tout moun vin wè l. E yo konnen w se te kretyèn ou te ye, men w tou te di. Sa k pase nan kounye a nan sosyete a? Ou blaze. Veye kò nou. Fwa dènyè, yo distribye yon bagay, yon dam, m pa konn si mari l ki lòt bò, m pa konnen. Ok? Ta sanble m pa konnen, li al nan beny, l ap fè ti videyo li. Tout teni. Yanm kò. M pa konn si se yon erè k pase, epi kretyèn li ye, epi videyo pati. Kounye a lemond antye wè l. Se pa mari a pèsonèlman sèlman ki wè l, se pa mari a pèsonèlman, men tout moun wè l. Ou gate repitasyon w nan sosyete a. E telefòn sa a ki ka nan men w la, piske w pa konn kòman pou itilize l nan sosyete a, li blaze w. E ou fè sa, Dye kondane w rezon ou konnen antanke kretyen. E sa fè kretyen an menm foto ki sou telefòn, se pa tout foto, se pa tout mizik ou dwe kite sou telefòn. On mal pasan konsa, on moun ka pran on ti moun ap jwe avè l, li lage l. Sa w tande a repitasyon w gate. Konn kòman w ap fonksyone nan sosyete a antanke kretyen. Ou se limyè. Limyè a tout kote w rive, ou dwe briye. Nan sosyete a, briye. E sa fè Bib la di m konsa nan Matye 7, ou pa janm limen yon lanp pou w mete l ki kote? Ki kote w dwe mete l? Sou tab la. Sa vle di depi sou tab la, w ap ka wè tout sa ki ap pase andedan kay la. Si w se yon lanp, tout kote w rive, ou dwe konpòte w antanke lanp. Bay egzanp kote w rive. Legliz la, mwen se limyè. Nan travay la, sa m dwe ye? Limyè. M legliz la, m se kretyen. M nan travay la, m se kretyen. M legliz la, m se frè. Lè m nan travay la, m se frè. M se predikatè anndan legliz la, nan travay la m se predika. Tout kote m rive, m ap preche levanjil. Bon, m sonje epòk m pral blese a, m pral fè aksidan, gon sèvitè ki ekri m, m pa konn si se Bondye ki pale avè l, li voye yon tèks ban mwen, li di, sèvitè, tout kote w pase, pale de Jezi, tande. Apre sa, m di, o, men, pou ki rezon sèvitè a di m sa? M pa konnen si se te yon pwofesi. Donk, Dye di m frè si, Dye di frè Siwo, tout kote w pase, ou nan travay la, menm lè w ap travay, menm jan Pòl di, toujou pale de Je, pandan m nan travay la, m pa konn ki lè twonpèt la ap sone. Sa vle di, tout kote m ye, pale de Jezi. Tout kote m ye, m se kretyen. Se sa k yon egzanp nan sosyete a. Si w rive yon kote, yo dwe wè konpòteman w dwe montre ke w se yon kretyen. Li pa fòseman se lè m pale pou yo ap kesyone m èske se yon kretyen m ye. Paske gen moun ki kretyen tou, pandansetan lè l rive nan travay la, li pale tankou yon payen paske l pa vle yo wè si l se kretyen pou jan de bagay, ou konprann? Sa vle di, gon jan l ap sere si l se kretyen. Mwen menm tout kote m rive m live, m laj pou m travay antanke kretyen paske m pa konn kilè twonpèt la ap sone. Bay egzanp nan sosyete a. Ok, bagay sa yo eksite pasyon. Ok, lè n pale de fim etc. Ok, nou de al ansanm, sa yo eksite pasyon. E se sa yo ki lakòz anpil milyon moun ki te dwat nan konduit yo vin tonbe nan malpwòpte. Nou te pale w de konvwatiz. Konvwatiz se sa k sòti anndan an, nan panse w. Ok? Ok? Kretyen an, mwen di w sa ankò. Ou pa ka kretyen pou w ap fè foto kò w voye bay moun. Pou w ap pale betiz. Entèl di w fè foto voye ba li. Sa w ye? Si w bezwen foto, tann lè m marye, wa wè, e pa sa? Si w gon bagay ou bezwen wè, ki lè ou dwe wè l? Oh oh. Sa yo eksite pasyon. Tousuit depi w wè l, li pral mande w fò nou fè yon ti rankontre, oke? Mezanmi, sa w tande dyalòg la alonje. Poutan, gendwa se yon eksplwatasyon l t ap fè, oke, ou menm li gaspiye w. Jèn moun ki pa janm pran okenn gout bwason p ap janm vin yon tafyatè. Tande byen wi. Yon moun ki pa janm pran yon gout bwason, sa k pase? Li p ap janm vin tafya. Sa vle di m vin konprann depi yon moun abitye goute bwason, ou ka devni yon tafyatè. Paske depi w abitye goute, sa k pase? W ap toujou anvi Twò bay. Sa vle di, si, evite goute a, silvouplè. Evite goute a. E sa fè mwen, si m ta rive nan yon enpas, e sa fè m mande Bondye anpil kou, anpil fòs. Si m ta rive nan yon enpas, menm lè nèg ta met zam nan kou m, se sa m ap pale de malpwòpte a wi. Nèg ta met zam nan kou mwen, oke, pou l di m, li pa nan yon grenn sigarèt, se swa w rale yon paf oubyen w nye Jezi w la. Se swa w pran yon kout tafya oubyen w nye Jezi la. Men m konnen Jezi Kris la, Jezi m nan se li menm ki mèt lavi. E m kwè tou, Bondye nan syèl la pap kite sa rive. Men si sa ta rive, mwen kwè Bondye ap ban m kouraj pou m di m pap fimen. M pap fimen, m pap tonbe nan malpwòpte pou lèzòm, paske moun k ap dirije lèzòm nan rele Jezi. Fò w gen kouraj tou. Sa vle di, pa goute. Ou ka wè dyab, nèg la fòse w pran on paf. On sèl paf sa w pran ni sa w tande a, aprè sa w pati, ou chite tou. Ou vin wè sigarèt gou, on lè w fè on fòlòp, ou rale on paf. Oke? Pa goute silvouplè. Pa goute. Menm lè entèl t ap mande w goute, se pou di kisa? Non m p ap bay goute, paske m pa machann sigarèt. Wi, m pa machann kafe. M pa machann kenèp. M pa machann sirèt. Sa m ap ba w goute a? M pa vye kenèp. Kòman? Vye ladous, kòman? Ladous ki vye kenèp. M ap kontinye li. Se konsa tou jèn gason oubyen jèn fi ki pa sede nan premyè pyèj malpwòp la p ap desann wout ki mennen nan tout kalite malpwòp. Jèn gason yo, kenbe la. Pa goute, pa mande goute. Jèn fi yo pa bay goute. Mèdam pa bay goute, mesye pa mande gou. Depi w mande goute ou tonbe nan malpwòp. Nan malpwòpte. Ou s on limyè pou sosyete a. Se ou yo ap swiv. Tout sa w fè an sekrè, Labib di l ap parèt gran lajou. Pa gen anyen ki kache pou Bondye. Mezanmi, lè yon moun lè w ap bay manti, bon bagay ou fè. Grimas w ap fè. Trè to ou twa, to ou ta, byen ta ou to, byen to ou ta, sa gen pou l devwale kanmenm. Menm lè w ta rive a la dènye minit ou pral mouri. Moun ap konn sa kanmenm. Bon, gon grenn pasaj m li nan Eklezyas. Legliz la, kwè nan Eklezyas 11, li di m konsa, menm raje yo, li di pa kritike wa a, paske menm raje yo, sa k pase, gen zò? Gen zòrèy. Se yon moun ki di m, Jesus. Ou menm ki kretyen, ou pa ka bese tèt ou pou aji nan okenn fason ki pa konvenab. Pou yon lòm oubyen yon fanm, yon gason oubyen yon fi ki kretyen, prensip sa a ka kanpe san gade ki moun ki la a, oubyen ki jan tantasyon an pran w. Kenbe tèt ou pwòp nan zafè sosyal la. Vini la. Li di kenbe tèt ou pwòp nan ki sa? Nan zafè sosyal. Menm lè w konnen entèl te ka fè w kado yon machin, ou pa dwe ba l drive w. Èske n tande sa m di a? Amèn. M ap pale kreyòl la. Menm lè ou konnen entèl te ka fè w yon travay, li mande w fè yon sòti, sa w dwe di? Ou dwe di non. Ou dwe di non, m p ap sò. Di m se kretyen. Menm lè ou konnen entèl te ka ba w woulib, gon blag li fè avè w, ou dwe di, ey jenòm, yon mesye, teke li sou tande. Vye ti woulib ou a pa ka vin fè m pèdi repitasyon, pa ka vin fè m tonbe nan malpwòpte. Tande byen, ou ka sòti la, ou di ou pral kapital. Ou ka sòti la, ou di ou pral kapital. Pandansetan, ou gen randevou pral Feyibo. Bay manti ou pral kapital. Or, Bondye gentan voye yon moun, menm lè l pa soti la, li gentan met yon moun nan Seibo spesyalman k ap pran kontwòl pou ou. Otomatikman ou rive kote w antre a, moun nan wè w. O, apa entèl? Kote entèl ap antre la? Aprè sa, yo la san konte, yon blag konsa, ou ka, Bondye ka voye yon lòt sèvitè al kwaze avè l. A monchè, m te wè entèl la fwa dènye a wi. La m te wè l wi. Kòman w te fè l wè l la? Wi m te wè l la. Aprè sa, m wè l pran machin li retounen. W ap bay manti. Depi w di w pral kapital, sèten se kapital ou pra. Prale. Si w di konsa, e sa fè m pa bay manti sou tèt. Si w konn ou soti w al kapital, oubyen w bay madanm nan manti, oubyen kèlkeswa moun ou bay manti. Han! Ou di imigrasyon pran w. Hey! Imigrasyon pa pran w, pandansetan se yon vòlò w fè, ou fè 2 jou deyò. Mèt kwè m si w vle, trè byento imigrasyon ap pran w kanmenm. Paske w gen pou peye sa kanmenm. W ap peye l chè. Bondye kondane moun k ap viv nan jan de malpwòpte sa yo. Si w pral kapital, sèten ke w pral frè, menm lè w te wè yon moun pa aprann sa jodi a, demen l pa aprann li. An verite, l ap aprann sa kanmenm. Pa gen anyen k sekrè. Konnen w pa konnen. Zò raje a gen zòrèy. Frè entèl pa wè w, pastè entèl pa wè w, pa vre? Men Bondye wè w. Bondye wè w, l ap kenbe w kanmenm. Paske pwovèb la di, se nan chemen jennen, kenbe chwal mare. Pwovèb la di, raje a pa gen zòrèy, men tout sa konnen se moun. Han. Ou k ap sòti la. Ou leve 4 è di maten, 5, alò 3 è di maten, w ap fè yon sòti. Se ah, nan lè sa a, m pa kwè pa gen moun k ap wè m. Pa gen moun k ap wè m nan lè sa a non mesye. Oubyen m ap sot a minwi, paske m konn lè sa a, tout moun ap dòmi. Siveye entèl, siveye entèl, siveye entèl. Oke? Epi flop li sòti. Pa gen moun ki wè l. Poutan, men Bondye mete yon moun sou wout la ki t ap sòti nan menm lè a avè w pou l wè w. Bon, aprè yo di yo te wè w. Ou pa ka plede. E sa fè mwen tout sa yon moun di m toujou chèche prèv la. Paske gon bagay ou fè, w ap plede. Pandansetan, gon moun ki gentan konnen l deja e w ap plede. Lè sa a, depi m gen prèv la, èske gen plede la ankò? Non. Pa met nan tèt ou moun pa janm konn anyen w fè tande. Moun wè, moun konnen. Mwen depi lè m wè pawòl la ki di m raje yo gen zòrèy la, m pè. Rezon, menm jan sa vle di se pa raje yo Bondye ap pale vre men se kiyès? Se moun, se nou menm menm. Pandan ou konnen entèl pa wè w, men on lòt wè w. Bat pou jan de bagay sa yo pou pa tonbe ladan yo antanke kretyen, pou w kapab toujou soti pwòp nan sosyete a. Paske atravè konduit ou, ou kapab atire moun vin repanti. Èske pa gen kesyon la? Vin avè pwen sa, m pral pran pwòpte nan konsyans kounye a. Moun gen kesyon? Kès leve men avan? Talè, se an fransè malè. Li di konsa, Bondye pa konnen vòlè. Bondye kondane vòlè, m te di. Ah, ok. Kondane vòlè. Lè yo t ap kloure l la, vòlè a ki te sove l, paske yo t ap kloure l a plis klou, kounye a la men yo chak te pati nan yon men, li sove l, men yo mete l sou bwa. Nou konnen menm ke moun nan kapasite fè vòlè a, paske sa se yon bon bagay li ye, men ke Bondye rekonèt li. Ok mèsi sè Malène. Ok sè Malène di m lè yo t ap kloure Jezi a gon vòlè ki te pase, te vòlè yon grenn klou. Men mwen menm nan tout rechèch mwen, nan rechèch biblik, nan rechèch apokrif, lè m pale de apokrif, se ekriti andeyò Labib la ki pa mansyone nan enspirasyon. M poko janm jwenn sa. M pa konn si se ansyen yo ki te di l, men m pa konn kote ansyen yo te di sa. Mwen jwenn sa. M pa wè l non. Kote yo di vòlè a te vòlè grenn klou a. Sof ke yo eksplike m istwa a. Yo pran Jezi, yo kloure li, ou konprann? Men m poko, m toujou tande istwa a, men m di se pa yon istwa ki vrè. Rezon, rezon, tout sa ki vrè, li literal, li ekri. M fè rechèch nan ekriti ki pa anndan Labib menm. Pou m ka wè l, m pa janm jwenn li. M pa di, men sa fè m di sa se pa yon reyalite. Se ansyen yo toujou gon bagay yo ap di pou yo konvenk ou. Ok? Men, m pa wè l. Tout sa m pa wè, m pa ka konfime. M ka di, tout ansyen apot yo, kòman yo mal pase, paske mwen wè istwa sa a, yo eksplike m kòman tout te mal mouri. mwen jwenn istwa a, gen, alò, majorite se andeyò de Labib, paske yo rakonte l, ki pa enspire anndan Bib la. Men, kesyon vòlè ki te vòlè grenn klou a vrèman. Pou yo ka bay vòlè yo, ou konprann, e valè yo nan sosyete a, yo oblije di, vòlè a Bondye konnen l paske li te vòlè yon grenn klou ki pou yo ta pral kloure kè Jezi. Bon, mezanmi, se yon pwofesi. Kiyès ki t ap gen dwa kloure kè Jezi pandansetan pwofesi a te la, se sèlman l te dwe mouri epi pou l resisite? E menm yon zo yo ta pral kase, kraze zo li, Dye pa t pèmèt mesye yo te gen tan pou yo kraze zo l paske pwofesi a, yo pa ta gen dwa kraze zo l paske fòk li te resisite. Pa gen moun, e pa vre non sa pale. M pa wè l. Wi se sa, m konn tande l tou, se sa, m konn tande l wi. Men mwen m pa sètifye paske m pa janm wè l. Ok. Vòlè yo, pou yo ka toujou vòlè nan sosyete a, yo gen valè yo. Men non, Bondye kondane vòlè. Bondye kondane vòlè. Paske nan 10 kòmandman li di, pa fè adiltè, pa touye moun, pa vò. Bon, si l kondane sa, m pa kwè vòlè gen, ou konprann, gen valè devan Bondye. Alò, nou pa vle tonbe nan lòt istwa, nou pa vle al pran la on dwat, la on goch, sa nou pral tonbe, m pa vle ret, m pa pral la menm. Èske yo konprann? Ann ale non sèvitè. M pa sou alèz non, se m alèz. Ok, mèsi anpil. Ann ale non sèvitè. Ok. Nan 10 kòmandman, Dye di, distingue jalou. Wi. Ok, il y a deux types de jalousie. Il y a jalousie positive et jalousie négative. Deux types de jalousie. Positive, négative. La jalousie ke Dye pale a, se yon jalouzi ki soti anndan lanmou. Pa egzanp, ou gen madanm ou, ou pa ta renmen l fè nenpòt bagay. Sa k fè w pa ta renmen l fè nenpòt bagay, se paske w renmen l. Donk, tout sa w renmen, ou pa ta renmen l gaspiye. Pa konn si w konprann non. Paske tout moun wè k ap fè jalouzi pou yon moun sèke l renmen l. Si m renmen madanm mwen, m pa ka kite madanm mwen fè nenpòt bagay. Gen nenpòt rad m p ap kite l mete nan lari. Pa egzanp, si m ta wè l mete yon rad pou l bay mesye yo jòf nan lari a, sa k pase? M ap di madanm rad sa pa bon, si w ap bay jòf kiyès pou w bay li? Mwen menm. Èske n konprann? Sa se yon jalouzi pozitif. Kounye a la gon jalouzi ki rele jalouzi negatif. Jalouzi negatif la se sa k mache avèk anbisyon negatif. Jalouzi negatif la se sa k pa vle wè moun avanse, se sa k pa vle wè moun reyisi. Jalouzi negatif la se li k rann moun nan touye moun nan. Pa egzanp, yon moun ki pa ta renmen wè w, si w gon machin, ou wè moun nan, paske w gen machin nan, kè l gentan anfle. Ou wè moun nan tousuit l ap kreye yon fason pou fè aksidan. Sa se yon tip de jalouzi negatif, moun sa se yon mechan. Sa vle di menm tou, gen de tip de anbisyon. Gen anbisyon pozitif, gen anbisyon negatif. Nan anbisyon pozitif, m te gen yon anbisyon lè m te lekòl, se te yon pozisyon, anbisyon pozitif. Anbisyon pozitif la, m te di, menm lè m pase mizè m soufri, fòk mwen ta wè kisa klas filo a gen ladan l. Yo toujou ap pale m de filo, filo, m di m ta renmen atenn klas filo a pou m wè sa k anndan l. Reto a, alepòk, reto te vrèman di anpil. Si w ap pase nan reto, an filo yo ka bloke w. E si w pase reto filo, monchè, w ale. M te di fòk mwen wè. Ebyen, malgre m soufri, m rive yon moman, epòk m ap fè segond, manman m mouri. Se li k t ap ede m anpil. M di menm lè l mouri, se vre, bwa dwat mwen tonbe, men m p ap dekouraje. M di kèlkeswa jan l ye, lè sa m pa t konn fè biznis, m antre nan fè biznis, m ap fè ti makrame, vann linèt eksetera etan Pòtoprens, m ap fè ti goumèt bagay, jiskaske m fè ti kòb mwen, m ale lekòl, m achte ti afè mwen, m anfème kay mwen, epi m kontinye jiskaske m rive, m di kondisip mwen yo, an verite, m p ap kite yo ale kite m. Men pandansetan, m pa t rayi yo. M di, m ta renmen toujou wè m nan menm nivo a nèg mwen yo. E fò m wè sa k anndan klas la. Ebyen, m batay, m batay jiskaske m rive. Men m pa t janm gen anyen nan tèt mwen, si toutfwa ke m pa pase, pou m rayi yon lòt k ap avanse. Sa vle di, jalouzi negatif, jalouzi pozitif fè w avanse. An dotre tèm, an kèlke sòt, jalouzi negativ, li detwi w. Jalouzi negativ fè w fè bak, jalouzi pozitif fè w avanse. Paske depi w rayi moun pou sa l posede, ou menm kisa w fè? Se bak w ap fè. Olye w avanse, se bak w ap fè. Ou touye frè entèl pou machin nan, men lè w fin touye, èske w ka pran l? Olye w avanse, w ap vin pi mal. M pa konn si w alèz frè m. Nan jalouzi negativ la. A wi, anben m fè diferans la. De, alò, malpwòpte, alò depi n pale malpwòpte ou wè negatif. Si w gen moun ki gen bon konprann rapid, depi n pale de malpwòpte ou wè negatif. Paske tout sa ki malpwòpte, tout sa ki sal, se bagay negatif. Tout sa ki pwòp, se bagay pozitif. An kèlke sòt, si m pa vle di jalouzi, m kapab di rayi. Tout moun ki rayi moun, rayi se yon tip de jalouzi negatif. Paske depi w rayi moun nan, se yon jalouzi negatif ki pouse w rayi. E kontrè rayi, ki sa l ye? Kontrè rayi, mezanmi, ki sa l ye? Renmen. Si w pa rayi, sa w fè? Ou renmen. Si w pa renmen, sa w fè? Rayi. Sa vle di ou pa ka, sa vle di, de sa yo, se swa ou renmen oubyen w rayi. Ou pa dwe rayi an menm tan pou w renmen. Sa vle di, si w nan renmen, rete renmen nèt. Si w ta wè w ta vle tonbe nan rayi, se kouri mande Bondye padon pou w retwouve w anndan renmen an. E dèfwa tou, pou m avanse toujou, dèfwa tou, ou wè gen nèg ki tèlman konn jalou pou madanm yo, li arive touye l. Mentenan, èske sa se yon jalouzi pozitif ke l ye? Tande byen, èske sa se yon jalouzi pozitif ki fè moun nan touye lòt la? Renmen moun nan touye l. M panse renmen talè tèlman renmen ka talè. Sèlman Bondye ki ka di m tèlman renmen lèzòm m mouri pou li. Sa se renmen. Se renmen, alò renmen, alò jalouzi pozitif ka fè moun touye moun. Vas-y. Lè gason an fè jalou, paske dominiken an souvan konsa. Wi. Lè l fè jalou pou madanm li, lè l wè l pa ka sipòte nivo jalouzi a, m pa renmen tèm sa vre paske l pa bon. Lè l wè l pa ka sipòte nivo jalouzi a, li oblije tire madanm nan, lè l fin tire madanm nan, li tire tèt li. Swa l mennen madanm nan yon kote, paske sa konn nan zòn kote m te rete a, sa fèt souvan. Moun nan pran madanm nan, l ale bò plaj la avè li, yon kote elwanye, li fè l fon jalouzi, l tire madanm nan an premye, aprè sa l tire tèt li, lè w ale w jwenn de kadav. Sa vle di sa e bon jalouzi an. Sa se bon jalouzi an. Non, sa pa bon. Sèvant, sa pa ka bon jalouzi. Tande byen, tout sa ki bon, tande byen, sè Jemi, tout sa ki bon fò w fè bon ba. Bon bagay. Depi w gen bon kè, w ap toujou aji byen. Non, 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 non. Ah non, men sa pa ka bon jalouzi. Non, non, non. Non, sa pa ka bon jalouzi, mezanmi. Mezanmi, tande byen, pou jalouzi fò w touye on moun, apre sa pou touye tèt ou, ò Labib kondane, tande byen, Labib kondane moun ki touye tèt li. Tande, ou tèlman mechan, ou tèlman mechan, ou menm mechan avèk pwòp tèt ou. Bon, si w mechan ak pwòp tèt ou, mezanmi, a lemond antye ou mechan wi. Si w touye tèt ou, pa gon moun sou tè sa a ou pa touye non. M ap imajine m, se menm tan, mwen pa san ou, mwen pa san ou. Gen yon papa ki genyen nan peyi Dominiken. Genyen yon papa ki gen de pitit avèk yon dam. Dèske l kite dam nan, li pran timoun yo. Timoun yo di non, yo pa prale avèk papa yo. Dayè, sa papa fè? Li touye toulède timoun yo, li touye tèt li. Sa se yon bon jalouzi li ye. Non. Non. Paske l pa bon. Se yon ògèy li ye. Se yon ògèy, egzakteman. Paske li pap jwenn timoun yo pou l jwi, li detwi timoun yo. Li detwi tèt li. Li detwi tèt li tou. Nèg sa, lanmou ego. Egoyis, nèg sa tipikman nan lanfè. Labib kondane moun ki touye tèt li depi w swiside, ou kondane a lan. Alò, ban m pran yon ti rektifikasyon. E n ap pale de tip de jalouzi an. Bon jalou a, nou p ap di bon jalouzi non, n ap di bon jalou a. Ou pa jwenn lanmò ladan l. Paske Bondye di, li jalou paske li pa vle lòm sèvi zidòl epi lòm ap sèvi zidòl. Èske ou konprann? Tout sa ke ou sèvi dèyè do Bondye, se zidòl li ye. Kounye a la Dye jalou pou sa. Pou ki rezon? Paske nan plas pa l la pou ta ba l glwa, se Satan ou bay glwa a la. Èske ou konprann? La li jalou pou sa, li pa vle pou pandansetan w ap adore l lan, epi pou ap adore Satan an menm tan. Sela ve di ke Dye jalou pou sa, l jalou pou lòm li wè k ap adore zidòl. Bagay defann yo fè. Èske w konprann? Kounya la, yon mari ki touye madanm ni pa jalouzi, se paske l te vle touye fi a deja. Li te gen sa nan san l. Lè ou renmen yon moun. Ou pa vle l frè m. Ou pa vle, sa k fè w fè l? Se, tande byen, se mechanste k fè w fè l. Satan k fè w fè l. Vwala. Se Satan k fè w fè l. Eskize, yo pa kanpe. Le pli souvan ou konn renmen yon moun nan yon nivo ekstrèm, sa vle di ou pa ka viv san moun sa. Wi. Ou vin gon limit ou pèdi kontwòl tèt ou akoz de moun sa. Epi moun sa pral di fraz la, lanmou pwisan. Depi ou pèdi kontwòl tèt ou la, ou pèdi la prezans de Dye tou. N ap pale de kretyen la. Kretyen n ap pale. De kretyen n ap pale la. Ebyen, pa pran payen deyò, non. Pran kretyen n ap pale kòm kretyen nan sosyete a. Yon kretyen ka fou pou yon fi. Men se le dyab ki rann li fèl, men pa kòmsi se pa renmen li pa te renmen l. Bon, li pa ka di se. Prefere w kite l apre w reflechi, ou konprann, nan retounen ankò. Men w touye l mechan w ye wi frè m. Non m pa di ou menm non, alò. Fon kite li, fon lèse li, apre sa lè w reflechi, ok, na rekonsilye. Oh oh. Eskize, lè fini tou, lè yon moun tiye yon moun ki se kòt ou, sa vle di moun ou tiye a li pa t kòt ou vre paske ou pa t dakò pou tiye tèt ou. Si moun nan sot anndan w, ou chwazi pou yon senp ti jalouzi. Paske gason fè jalouzi a pou ryen wi. Yo konn tiye moun nan pou ryen, piske fi a bèl, li met yon rad sou li, ou di mwens yon moun ou wè li salye l, yon moun li pale a yon moun li fè l yon babay, sa vle di se yon bagay li te gen avè l wi. Ou wè sa m vle di w la non? M wè frè Siro, frè Siro kòman w ye? Piske w pa t wè m te rele frè Siro oubyen w te wè frè Siro reponn mwen yon jan, sè m cheri, w ap konprann mwen. Kounya la se yon pwoblèm li ye, la se yon pwoblèm li ye, kounya la li gentan wè san touye a, san kriminèl la gentan non. Talè, m ap ba ou. On sèl bagay, men sa m ap di nou. Antanke kretyen, ou dwe toujou mande Bondye imilite. Mande Bondye sajès. Gen bagay depi vin anfas ou, Bondye ap montre w kòman pou jere l. Antanke, n ap pale de kretyen, kretyen, kretyen an p ap touye madanm li. Avan l touye l, ou mèt konnen l gentan payen deja. Kretyen p ap fè sa. Wi, ann ale frè Jeremi aprè sa. Bon, sa ke m ap di, lanmou al kay lanmou. Lanmou pa al kay la haine. Cela veut dire que si toutfwa, pou m rejwenn ou wi disip, si toutfwa e ou renmen yon moun, ou menm ou tankou moun yo di, ou l'aime li à mourir, pa vre? Cela veut dire que ou renmen l pou mouri. Men li menm li pa genyen objektif pou l renmen w. Cela veut dire que moun ki gen objektif pou l renmen w lan, L ap renmen avè w. Èske w konprann? L ap aksepte w. Men, lè yon moun ki pa gen objektif pou l renmen w, ou pa ka fòse l renmen w. Pandansetan, ou renmen l, men li menm li pa renmen w. Lè ke w al fòse, lè ke w al fòse moun sa a pou l renmen w, se la li pral yon katastwòf natirèl. Ou konprann? Ok, n ap avanse. W aksepte? W aksepte, frè m? Bon, kit ou dakò, kit ou pa dakò, frè m, n ap di w kretyen an pa ka touye madanm li. Ahan. Mwen di w avan w fè l la, ou gentan payen. Sa vle di depi w payen ou ka fè l. Men toutotan w kretyen an, Lespri Bondye anndan w k ap dirije w, menm lè sa ta vini w ap di movèzespri sa a, chase w. Èske w dakò frè m? Yes. E sa vle di depi w fè l ou tonbe nan malpwòpte nan ran sosyal ou. Sosyete ap di w entèl pa t kretyen vre. Jan m te wè yo damou an kòman fè l mezanmi te kwè m te konn wè l pral legliz. Jan jenòm sa te sesi sela mezanmi m pa pral legliz ankò. Tout sa yo wi nan sosyete a dèfwa konn rann anpil moun fèb pa ka avanse. Donk sa fè labib di nou menm ki fò a nou dwe sipòte fèb la. Sa fè tout vye movèz ide k ap vini ann voye yo jete, ann chase yo. Sa fè pa anmagazine, gen bagay k ap vin nan lespri w, di, move lespri m chase w. O non de Jezi Kris, m chase w. Wi. An palan de kesyon frè Onèl la, kesyon an enpòtan anpil. M pa konnen èske l rejwenn li, èske w rejwenn? Ou pa fin rejwenn? M plis renmen lè yo mete mo imilite a paske m pral esplike w. L ap twò difisil si w pa gen imilite lakay ou pandan w kretyen, ou pa nan tèm payen non. Ebyen m te di w sa, m di kretyen premye sa w dwe mande Bondye, imilite. Ok. Paske m ap esplike w. Avèk sajès. Gen anpil kretyen, yon moun ap pati ba l apre nan mwens 2 segonn l ap kraze legliz la kon plat. Non oh, men m pa, m wè nou ri men se yon reyalite. Paske gen moun ki pa ka kenbe. Se sa fè m dwe konprann pafwa, e pa apiye, m pa vle nou apiye kòmsi m se yon asasen m ap apiye moun k ap tiye, non. M pa di w asasen. Non, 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 ou ka pa pran sa Non, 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 m pa di sa. Men se non, tande, se non fòmasyon m ye, sa va, m ka di. Wi, men m konprann tou paske fò w pridan. Men, m vle kòmsi lè w itilize mo imilite a m plis alèz ladan l. Paske lè w di, gon sèvant ki di, te gentan gen plan pou te tiye l deja, ou ka renmen yon moun ou pa t janm gen plan sa a. Li di ap pès. E pandansetan ou nan bon sans ou. Pa bliye espri negatif la li toujou la. Toutotan ke ou gen bon sans ou, tout bagay ap fèt byen. Sa vle di jan frè Siro di l la, se yon reyalite. Pa bliye nan pakou Jezi avèk Pyè, lè Jezi te di kon li gen pou l antre Jerizalèm, kounye a la, paske l te gentan konnen pèp la yo pral maltrete l. Kisa l te di Pyè di? Pyè vin ak yon espri negatif, li di konsa, O Mèt, mande Bondye padon pou sa pa rive. Men, se pa kòmsi se Sentespri k ap pale atravè de Pyè. Epi, Jezi di konsa, Retire kò w sou mwen, Satan. Èske Pyè pa t apot Jezi? Sa vle di Pyè te gentan payen nan menm moman. Otomatikman, panse a vin payen. Sa vle di toutotan ke ou gen bon sans ou, w ap mennen yon vi kretyen, kretyèn, gen bagay ki p ap antre nan menm moman. Men, depi ou wè l antre, w ap fè aksyon an kanmenm. Men depi ou wè ou ret sou liy nan, kèlkeswa sa l fè fò w ap padone l, ou p ap touye l. Eskize m ka avanse. Èske nan kontèks Pyè te di la, e pa paske l te renmen Jezi k fè l te di l? Non! Jezi li kè l li panse. Li gentan wè l pa dwat. Si se te yon bon bagay, li t ap apiye Pyè. Li gentan li panse Pyè, li wè sa Pyè di a pa nòmal. Paske Pyè te sou riz pa l, men Pyè gentan vin repanti ankò. Pyè ta vle nan avantaj Jezi. Men poutan, poutan, avantaj sa a p ap bon pou Jezi. Paske si misyon pa akonpli, laglwa a li p ap resevwa l. E nou pa t ap la tou nou menm. Dakò wi, men fò aksepte ke se yon lanmou ki te fè Pyè t ap fè sa. Wi men li vin parèt negatif. Tande byen. Li vin parèt negatif. Negatif pou Jezi. M gon kesyon wi. Talè a ou t ap pale se sou jèn yo. Pa egzanp, non sèlman jèn yo, e de moun ki renmen yo pa dwe ale nan yon lye sekrè antre yo. Men, kounye a la ou te di fòk moun sa yo pran kè. E lè ke moun sa yo fin pran kè vre, epi yo marye, kounye a la lè ke moun sa fin marye, ou wè swa fi a oubyen gason an ap fè tèt tèti. Epi se lè ke l vle, li vle moun sa manyen l. Swa fi a se lè l vle, li vle mari a manyen l, oubyen gason an se lè l vle, li vle fi a manyen l. Kisa sa vle di? Ok. Alò m panse lè de moun renmen, nou genyen pou nou planifye tout bagay. Avan ke n arive viv, nou genyen kominikasyon ansanm. Premyèman, si ke ou renmen, on nèg renmen yon fi, m konnen premye bagay, paske mwen lè m t ap renmen se konsa l te ye, premye sa m fè m. M bay mennaj mwen, m eksplike mennaj mwen dabò defo m dabò. Men ki tip de moun mwen ye. Ou menm, ou dwe eksplike m ki tip de moun ou ye. Se pa lè m fin marye pou m pral konnen ki tip de moun ou ye. M tou di w men ki moun mwen ye, men ki defo m, men ki defo mwen, oke. Kounye a la, si w aksepte m avèk defo mwen, n ap ma, si w pa aksepte m tou, se ou k konnen. Men ou menm tou, ou dwe, de fil an egi, ou dwe eksplike m ki tip de moun ou ye. Lè n rive nan kay la men kòman n pral fonksyone. Ok? Tout ti defo, men madanm mwen lè pa manti m ap bay. Tout ti detay nèt. Sa vle di, se pa yon fòt pou m al manyen l, pou m touche l avan menm ke nou marye. Paske kominikasyon an se yon gwo bagay ke li ye. Kounya la, e sa k fè nan chwa yo tou bezwen mete Bondye ladan l. Nan chwa yo bezwen mete Bondye ladan l. Si se Bondye k chwazi pou ou l ap ba w yon bon bagay. Si se ou k al foure men pran, l ap ba w yon move bagay. Pou m fini reponn ou, pou m fini avè w, avan moun nan marye, li dwe chèche konn ki moun moun nan ye dabò nan dyalòg yo. Lè m di chèche konnen an, se pa nan touche. Nan dyalòg ou, moun nan konnen ki moun ou ye. Paske gon pwovèb ki di m konsa,